Manman m di car, y'all. Yes. Pi talè mete. Mwen di w pawòl ki pike kon piman, m pa merite konpliman. Se lè w pa la mwen. Bonjou, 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 kòman nou ye zanmi pa m yo, frè pa m, afè pa m, kòman nou ye? Sa fè lontan ti zanmi nou Sheila pa vizite nou, pa pale avè nou. Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Kòman aktivite a ye? Kòman tout bagay ye? Kòman nou leve maten an? Pa la gras de Dye, nou la, nou dòmi, nou leve, nou di Bondye mèsi. E nou retounen nan aktivite nou, nou pral travay. Pa bliye, m te fè ti vlog sa avè nou, nou te wè lè ke m te sòti lakay mwen, lè ke m te fin travay, nan jis nan demen a 5 è di maten, apre m al retounen pran yon lòt, mwen te rive lakay mwen nan 2 zè aprè midi. Anben se menm bagay la ki pral fèt la jodi a ankò, men nou pap kapab filme tout pakou yo, mwen jis vini la pou m salye nou, pou m mande nou kòman nou ye, kòman kò a ye, kòman aktivite a ye, kòman maladi a ye deyò a, paske bagay yo pa osi fasil jan nou wè l la, maladi a stil la toujou, e se si m aprann ke maladi a vin pi mal, paske lè tout bagay vin ouvè, tout moun pran lari, moun ap afekte plis. Men yon sèl bagay nou konnen, toujou rete dan lapriyè, paske Bondye pap bay nou, nou tout pa ka mouri, Bondye pa ka bay nou, paske plan dyab la trase pou nou an, li pap rive sou kretyen, moun ki mete konfyans yo nan Bondye. Nou prale travay. Oh my God, limyè a gentan bay. Nou prale travay. Nou, kòm di moun yo, nou toujou an reta. Nou toujou an reta. Sa se pitit fi m, Shelby, ki dèyè a. Shelby, say hi to my friend. Hi. Se Shelby ki dèyè a, manadjè mwen. Li prale nan yon fèt. Kounya la, pou m pase bay li kay yon kouzin mwen. Pou l ale nan fèt la, nan yon kouzin mwen k ap fete anivèsè l. M pral depoze Shelby. Lòt yo pa vle ale. Li menm, sa, li p ap manke w. Anben, se konsa, kòman nou leve, kòman tout bagay ye. Nou la, Bondye fè gras. Bondye fè gras, Bondye fè gras. Kòm nou te wè, m te nan yon machin blan. Machin blan t ap ban m pwoblèm, machin blan t ap ban m pwoblèm, machin blan t ap ban m pwoblèm. Ayayay, machin sa, si m ta pran pou m ta pale, jounen an t ap twò piti. Mwen te achte yon machin nan yon mezon, yon Mazda 5. M achte li nan dilè. M achte li, li ban m 4 mwa. 4 mwa m wè, depi 2018 je kwa, yon bagay konsa. M kwè sa, 2018. Li ban mwen 4 mwa. M ale Miami avèk Mazda. Tounen m tounen, Mazda kanpe la, li di l p ap mache. Kounye a m oblije remèt machin nan, paske m pa ka fèk achte yon machin, pou machin nan gentan ap ban m pwoblèm motè. Kounye a la, m remèt machin nan. Depi lè sa, m pa janm ko al achte yon lòt machin ankò. Kounye a la, lè m pa ko janm achte yon lòt machin ankò, kounye a papa timoun yo ki te gen machin Nissan blan ki te nan men m nan, kounye a la mwen di l prete m machin nan paske l te gen 2 machin, m di prete m machin nan pou m fè pakou yo. Mezanmi, zanmi m, machin ban m pwoblèm, machin ap ban m pwoblèm chak semèn. M gon travay m ap fè nan machin nan. M pa bezwen di w lè se ou menm ki fi, ou pa gen pèsòn, se avè l pou w al degaje w, epi machin nan pral kondi inèdtan. Mezanmi, chak lè m pral travay, se lè m fin fè jou travay la. E lè sa, m di Bondye mèsi, mwen m fin fè jou travay la. M toujou gon strès, ki lè m nan lari a kè m ap sote. Men, m mete lafwa m. M pa janm moutre m pè anyen. M lage m nan men Bondye. Menm gon kote m konn ale lè m sot travay, m al travay, men w konnen nan nwit m fin travay. Lè m sot travay m ale, kounye a pandan m ap pral kay moun yo konsa, zanmi pa m, sè pa m, frè m yo, on ti dòmi al avè m. M pa konn anyen ankò. Se gade m gade m tande bagay fè bow! Lè m ouvè je m, mwen wè se sou yon twotwa mwen moute, ki gen pankat yo, ki sin yo. M gade m wè l lage l atè. Menm kote a m tou egare nan dòmi an, pap m pran volan m vire l pou m ale. M pa gad dèyè, dekwa pou yo pa rele polis. Kounye a la se lè m rive yon kote m al pake. Lè m gade m wè bouch machin kraze nèt. Sa m ta fè? M ta retounen lakay mwen, m rele agency a, m di m gen yon emergency, m pa ka rive. Mwen kontinye ale. Tou, mwen gen yon jan mwen ye. Konsa, depi m konnen moun nan t ap tann mwen, mwen pa vle fè moun soufri, e vwala ke tout jounen moun ap fè m soufri. Mwen pa vle fè moun soufri mwen menm, se bagay moun fè m pi fasil, fè m soufri. Men mwen menm toujou ap bat pou m pa fè moun soufri. Mwen konnen se mwen menm moun yo ap tann, mwen reziyen m, m ale. Lè m rive mesye a wè machin nan kraze, li mande m sa k pase, m ap esplike li story a, ou konnen, blan menm si w tande yo konsa, genyen ladan yo, yo toujou moutre w yo kè. M panse se kèk ayisyen m t ap esplike, m konnen ayisyen pa kè. Blan tèlman pran bagay la pou yon big deal, blan tèlman pran bagay la pou yon pakèt bagay, se blan ki fè m wè m ta pral mouri. Men m pa t janm te pran bagay la pou jan l pran l lan non. Blan tèlman pran bagay la pou yon pakèt bagay sè m. Wo, moun yo gade m anndan tankou yon mirak. Paske pou yo menm yo wè jan machin nan kraze a, li ka mouri, gwo aksidan, bagay sa yo. Epi kounye a la m fin fè 5 èdtan ansanm avè yo. Kounye a la yo di, please, please, Sheila, be careful, be careful, please. Pou yo wè jan moun yo ap sipliye m, pou yo make sure mwen rive lakay mwen an byen. Kounye a la, nan demen si Dye ve, mwen retounen al travay, lè m rive, mesye a di m konsa, oh, agency a pa t di ke mwen te di konsa ou pa bezwen vini bagay sa yo? Mwen di non, yo pa t rele m non, bagay sa yo. Li di wi, it's ok, ou pa bezwen vini bagay sa yo, ou mèt ale al repoze w bagay sa yo. M konnen ce n'est rien, m just vire m ale. M retounen yon twazyèm fwa, menm pawòl la. M di, oh, sa moun sa ap fè m la? Mwen, se ti kòb la m bezwen. M gentan gen pwogram mwen pou semèn nan. Kounye a la menm moun ap fè m pa fè ti kòb la. Epi, lè m ale kot agency a, m al dèyè ti chèk la. Kounye a agency a di, wi, Sheila. I had my friend house. Sheila, mezanmi, moun yo gen pwoblèm, wi, moun yo gen pwoblèm. M di, ki pwoblèm moun yo? Moun yo di m piga m kite w vini, bagay sa yo, ou manke mouri, ou fè gwo aksidan, lè w sot travay, bagay la vrèman di pou ou, ou p ap ka vini, fò w fè w ti dòmi, se paske w t ap dòmi ki fè sa rive, mezanmi, menm kote a m di, oh my God. M di m regrèt m te di moun yo afè m. Moun yo fè m pèdi ti kes la. Ay! Oh Jezi, gade kote m al pase, m al foure tèt mwen. Jan m prese. What's going on? Jan m prese. Kòman m ta fè moutre zanmi m yo la, Shelby? Kòman m ta fè moutre jan m prese? Kòb la m bezwen. M gentan gen pwogram mwen pou semèn nan. Kounye a la menm moun ap fè m pa fè ti kòb la. Epi lè m ale kot agency a, m al dèyè ti chèk la. Kounye a agency a di, wi, Sheila. I had my friend house. Sheila, mezanmi, moun yo gen pwoblèm, wi, moun yo gen pwoblèm. M di, ki pwoblèm moun yo? Moun yo di m piga m kite w vini, bagay sa yo, ou manke mouri, ou fè gwo aksidan, lè w sot travay, bagay la vrèman di pou ou, ou p ap ka vini, fò w fè w ti dòmi, se paske w t ap dòmi ki fè sa rive, mezanmi, menm kote a m di, oh my God. M di m regrèt m te di moun yo afè m. Moun yo fè m pèdi ti kes la. Ay! Oh Jezi, gade kote m al pase, m al foure tèt mwen. Jan m prese. What's going on? Jan m prese. Kòman m ta fè moutre zanmi m yo la, Shelby? Kòman m ta fè moutre jan m prese, wè? Jan m prese. Kote m al foure tèt mwen la menm? E pa ti prese m prese non. M deja an reta, men gentan 14. Oh my God. What's going on here? Shit, man. Mwen vrèman prese. Kounya la, mwen tout jounen moun sa ap fè wout. Tout jounen moun sa ap fè wout. Tout jounen moun sa ap fè wout. M panse moun nan lè l ap fè wout la, li ta fè wout la nan fason nan nwit, lè machin pa tèlman sikile. Nenpòt lè moun yo ap bloke w, bare w, rann ou mal alèz. Si se Ayisyen, yo ta gentan fè manifestasyon, rele fè grimas, la ou pa ka di anyen, si w pa kapab vire do w, bat bouda w ale. Kounya la, zanmi m yo, men ni, men Bondye ban m yon machin. Mwen fè konbyen tan m ap pase mizè, tout jounen m gon travay m ap fè nan yon machin. Tout jounen m gon travay m ap fè nan yon machin. E mèt machin nan pa respekte m, li rele m lè l vle, li pran machin li lè l vle, li ranse avè m lè l vle, paske e pa pou mwen machin nan, e sa m fè m reziyen m. Kounya la, lè machin nan ap ban m pwoblèm, mwen poze men m sou machin nan, m di, Senyè, m pa gen pèsòn, m pa gen moun pou ki ban m ray, m pa gen pèsòn nan Georgia, se ou menm sèl mwen gen a 3 pitit mwen yo. Mwen mande w pou start machin sa pou mwen, jiskaske w ban m yon machin. Paske m pa gen, m pa wè kòman, paske sa machin nan pou m al travay. Start machin nan pou mwen, Seyè. Mete machin nan, travay machin nan pou mwen, lè m ka gon machin, ou a fè sa w vle mwen. Men depi lò m fin fè priyè a, m bay machin nan, gon dènye ranje m bay machin nan. Mesye a di m, si machin nan gon pwoblèm, m pa bezwen ba li ankò, paske machin sa fini, machin sa pa bon ankò. Konsa mesye a kanpe. Gen de desepsyon ou konn ap pran, si w pa gen Jezi nan lavi w, li voye w al tiye tèt ou. Lè mesye a di m sa, m te wè se yon kout kouto l ban mwen. M di bon, lè mesye a di m sa, bon, lè machin nan kanpe, sa m pral fè? E m pa vle pran twò gwo bil, ou konprann? Paske ti gason m nan gentan tèlman mete m nan bil, m pa vle pran twò gwo bil. Pou m ap peye avoka, m ap peye dis, pou m ap peye machin, m ap peye kay, m ap peye dlo, m ap peye kouran, m ap peye gaz, m ap bay manje. Si w pa gen Jezi, ou kwè w ka kanpe la? Gade m byen pou w wè. Si w pa gen Jezi, ou kwè w ka kanpe la? Se sèl Jezi ki ka fè sa. Kounye a la, m di, bon, Letènèl, ou tande sa mesye a di? Men m konnen se ou menm ki Bondye. Mwen mande w pou m fè machin sa kanpe lè m gen yon lòt machin. Men toutotan m poko gen yon lòt machin, machin nan sipoze travay pou m al travay. Anben, men machin nan. Bout tan! Klik! Lè m ap fè yon ti manje, kapab pataje l ansanm avè nou. Lè mwen, timoun yo la, mwen, semèn sa mwen nan lari, lòt semèn, m pral ka makomè m nan, kote m pral fè fiyèl mwen danse pou nou. Te danse lòt jou, men videyo a pa t byen pase. M pral fè l danse pou nou. Konsa tou, m gen Sherby. M pral fè l pale kreyòl. Gen ti jwèt ayisyen nou yo. Timoun yo pa konnen yo. M pral aprann yo. M ap moutre nou. M pral aprann yo ti jwèt ayisyen yo. Paske w konnen se yon jardiniè mwen ye, m konn jwèt yo. Menm lè gen anpil ladan yo m sanse bliye, m pral moutre timoun yo de twa sa m sonje. Pou m moutre nou. Petèt samdi si Dye ve m ap kapab fè sa. Oke? Antouka zanmi m yo, m ap kite nou la, nou pa ka kontinye. Anben jounen an la, li kòmanse konsa. Jodi samdi a la, m ap fin travay a 7 è. Bon, m al an reta, m p ap fin a 7 è non, m ka fin a 7 è edmi. M pral lakay mwen, m dòmi. Demen dimanch lan, se lè sa m pral fè tout jounen an deyò. Antouka, rete nan lapè, lave men nou, renmen pwochen nou. Moun ki fè nou mal, pa fè yo mal. Kite yo. Pa vanje. Kite Bondye vanje pou nou. Pa vanje. Kite Bondye vanje pou nou. Pou nou fè nou mal, li mal. Se sa m di w m gen anpil. Bagay la moun nan fè nou an, li fè nou mal anpil. Nou ta touye, nou ta kraze, nou ta brize. Men kite l. Kite l! Pa mande mal pou li. Mande byen pou li. Pou Bondye toujou beni l. Mande pou Bondye chanje lavi l. Anben, tant w ap mande byen pou moun, ou menm peche pa w yo, Bondye ap pase yon très sou yo pou ou. Tant w ap mande byen pou moun, chatiman pa w yo, Bondye ap chache yon gwo kreyon pou l efase yo pou ou. Kite tout moun ki fè w mal, fè yo byen. Lè w gen 2 dola, oswa w gen yon 20 dola, li piti vrèman, li pa ka ede regle anyen pou ou. Pou sa w gen pou fè, li pa ka fè anyen pou ou. Men, bay yon dola ladan l. Bay yon dola ladan l. Oke? Se konsèy sa m te pote pou ou. Bay yon dola ladan l. Ou pa ka bay yon dola, bay 50 cents ladan l. Sa se kòb lopital ou wi. Sa se kòb aksidan w yo wi. Sa se kòb pitit ou yo, pwoteksyon pitit ou yo. W ap asire. Bay. Pa gade sa pa ase, sa pa ka fè anyen pou ou. Toutotan w ka bay, bay. Se ti konsèy sa m te pote pou ou, zanmi m, frè pa m. Kèt, gad kijan w fè wout la. Menm si ou tande tout bagay, se sa m renmen an wi. Ou wè w ap bay lajan, ou wè kote lajan fè. M pa konn si n ap wè sa. Ou wè wout sa m ap pase a la? E pa konsa l te ye. Ou wè? E pa konsa l te ye. La se veye m t ap veye anwo pou m pase. Ou wè jan yo fè l kounye a la? Yo fè l sòti, yo mete limyè. Kounye a tout moun nan sou kontwòl, ou ka vire, ou ka tounen. Se sa, lè w bay lajan, w ap peye taks, ou peye state, ou wè moun nan travay avè l. Ou pa kòmsi la, ou wè kote lajan fè. Men w ap bay lajan, ou pa wè sa lajan fè. Moun yo ap pran dola 50 ou. Ayiti pou jis kounye a la. Jis kounye a la, y ap pran dola. Prensip. Antouka, se gwo koze. M pa konn jis kilè, nan ki ane.